Bondye beni nou, mwen salye tout moun ki ap koute nou nan moman sa, nan lè sa. E tout fanatik nou, konpatriyòt YouTube nou yo, nou salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa, dakò? E nou fè video sa, nou mete l pou tout fanatik nou yo, pou tout, espesyalman nou salye Kazemi, espesyalman Antia e Malèn, nou salye tout konpatriyòt nou sa yo ki te premye nan konkou sa ke nou te fè, sa vle di ki te tèmine pou 6 la. Ke nou kwè ke nou fè video sa, nou poste l, sa vle di pou tout, sa vle di moun ki pral patisipe nan pwogramasyon sa, dakò? Ki deja kòmanse apati de jodi a, n ap kòmanse pran moun ki pral vote pou chanèl YouTube la, ki pral voye moun abòne pou yo mezanmi, ki pral fèt an disiplin, se konsa ke nou pral fè l mezanmi, dakò? E nou salye w, nou deja pran non ou menm ki prezan, ki wè video sa, w ap like video a, epi w ap li video a pou tande kòman nou fè l mezanmi. Epi lèske ou fin tande kòman nou fè l, epi lè sa ou kapab fè kè w kontan, ou kapab ebyen kòmanse ekri nan konkou a mezanmi. Pa annik just man moute ou voye abòne, men se li video a, epi esplike kòman pou moun nan kapab abòne ansanm avèk chanèl YouTube la. Kòman moun nan ap abòne ansanm avèk chanèl YouTube la mezanmi. L ap annik vini, l ap li videyo a, lè l fin li videyo a, l ap tande sa videyo a di, l ap konprann li, epi li like li, epi li kòmante mezanmi pou l di men kiyès ki voye l vin abòne avèk chanèl YouTube la. Epi n ap tou ekri non l ansanm avèk moun ki voye l la. Sa vle di pou nou kapab fè tout bagay jan ke nou dwe fè l an disiplin. Dakò, menm jan 1 Korentyen 13 di l la mezanmi, pou nou fè l an disiplin mezanmi nan renmen an. E se sa k fè ke nou salye tout fanatik nou yo, nou salye tout moun ki te gentan prezan nan premye pwomosyon an nou te bay la, nan premye konkou a ke nou te fè a. Nou salye tout moun sa yo mezanmi, dakò? E nou salye tout moun ki pral patisipe nan pwogramasyon sa tou. E ou menm ki te gen yon moun ki te voye ou patisipe, abòne pou li nan premye seyans videyo ke nou te fè a, konkou ke nou te fè a, ou menm ou kapab antre mezanmi, sèlman w ap bay non w, sèlman w ap di w vle patisipe nan pwogramasyon sa ke nou ap fè a mezanmi. Kòman nou fè pwogramasyon an? Jan ke nou te konnen an mezanmi, chanèl, non chanèl la ki se Frandy Saint-Fleur, w ap ekri Frandy Saint-Fleur, sa vle di anba chanèl la, epi lè w fin abòne avèk chanèl la mezanmi, epi chak moun w ap voye vin abòne pou ou, pou yo kapab di men se tèl moun ki voye yo abòne pou yo, dakò? E se konsa ke nou ap fè l. Jan ke nou di nou fè l la mezanmi, nou di premye a ke n ap ba l 20 dola ameriken, e dezyèm nan n ap bay 300 goud minit gratis, e twazyèm nan ap resevwa, sa vle di 100 goud minit gratis pou efò l la. Dakò? Men si se li menm ki premye tou, jan ke nou di w la, se li menm ki ap pran prim nan. Se konsa ke nou fè videyo a, e se konsa ke n ap toujou panse. Nou deja kòmanse aswè a la ke kote ke nou pral poste videyo a pou tout fanatik yo kapab kòmanse enskri mezanmi. Ou menm ki vin enskri anba chanèl la mezanmi, w ap just man di ou deja enskri anba chanèl la, enben nou p ap gen pwoblèm. Ou menm ki te deja abòne avèk chanèl la, se sèlman w ap annik antre nan konkou a. Sèlman anba videyo a w ap ekri, w ap di ou deja enskri anba videyo a, epi w ap kòmanse voye moun vin abòne anba chanèl YouTube la mezanmi. Dakò? Jan ke nou di w la, se konsa ke w ap just man fè l mezanmi, w ap just man di moun nan kòman pou l abòne. L ap li videyo a anvan pou l tande sa videyo a di, kòman pou l kapab abòne pou ou. Lè l fin tande sa videyo a di, epi l ap like videyo a, kòmante videyo a, epi lè fini pou l kapab abòne pou ou, pou l di se ou menm ki voye l. Li menm tou, lè l fin di se ou menm ki voye l, si li menm tou li vle enskri anba videyo a tou li menm, epi l ap tou di l ap tou enskri pou l patisipe nan konkou a tou. Dakò, se konsa ke nou fè konkou a aswè a ke nou deja poste videyo a pou ou nan moman sa kote ke nou pral poste a. Enben nou kwè ke nou deja lage videyo a pou ou, nou kwè ke nou p ap fè anpil pale ni anpil kòmantè. Tout fanatik nou yo ki te gentan abòne avèk chanèl YouTube nou an mezanmi, nou di ou byenveni nan pwomosyon sa ke nou lage pou ou a apati de aswè a mezanmi. N ap kòmanse aswè a, enben nou konnen ke. L ap tèmine apati de 6, menm jan ke nou te fè l la, mezanmi. Dakò, se konsa ke nou fè l aswè ankò. Enben, n ap di ou menm byenveni nan konkou sa, antre ladan l. Nou kwè ke jan ke ou wè videyo a, se konsa li an mouvman e se konsa tou pwogram nan pral an mouvman avèk tout fanatik nou yo. Sèlman, nou p ap fè egoyis, pa fè egoyis avèk pwogram nan, e nou menm nou p ap fè egoyis ansanm avèk ou tou, mezanmi, dakò? Jan ke wè nou di w la. E gen moun ki fin abòne pou ou, lè fini l dezabòne, e nou pral mete yon pwogram pou nou wè tout moun ki te abòne pou yon moun ki dezabòne avèk chanèl YouTube la, konnen di, si ke moun nan pèdi, se moun nan ki fè l pèdi, men se pa nou menm ki fè l pèdi. Poukisa gen moun nan ki fin abòne epi ki dezabòne ansanm avèk li? Nou kwè ke n ap gentan wè tout moun ki dezabòne avèk chanèl YouTube la, dakò? E yo, se sa k fè nou di konsa, pa fè egoyis avèk moun nan, si ke ou ba l yon abòne, nou kwè ke kite l pou li, mezanmi, dakò? Kite l pou li, e nou menm tou, mezanmi, kite l, l ap sèvi nou tou, dakò? L ap sèvi nou tou, e n ap remèsye w tou, tout moun ki fè pati pwogram sa ki pral patisipe. Nou se Ayisyen, ou se Ayisyen, mwen se Ayisyen, yonn kore lòt, dakò? Se konsa nou kapab rive kote ke nou vle rive a avèk pwogram nan, dakò? Si w renmen pwogram nan ou menm, toujou rete abòne a chak fwa n ap fè konkou yo pou w kapab patisipe. Ou menm ki te gen yon moun voye w vin abòne, rete la mezanmi, ou menm tou lè w wè videyo a ou kapab patisipe tou pou w kapab patisipe nan pwogramasyon nan konkou a mezanmi. Pa bliye ke nou ap fè konkou yo len dèyè lòt mezanmi, jan ke nou di w la. Nou kwè ke nou deja rete la ansanm avèk ou, nou salye w. Rete avèk Bondye mezanmi e bòn chans avèk tout moun ki pral patisipe nan konkou sa ke nou ap fè sou chanèl YouTube nou an. Ke Bondye beni nou, dakò, tchaw tchaw.